la. Li vin pale w. Mesye. Bonswa. Bonswa. M toujou ap pase bò isi a, wi. Wi, m toujou pase la. M sot abitye. Ah. Ou tankou bezwen lajan. Kòman m tankou bezwen lajan? Gen moun ki pa bezwen lajan, sa w ap di? Ou bezwen lajan? Wi, sa k genyen? Woy! Gade l bezwen lajan. M ka ba w lajan, wi. M ka ba w lajan, wi. Nan ki travay ou ye? Hein? M travay. Ou se pa pran kòb sa yo achte bagay met nan pye w pito? M travay, m travay, m travay nan mason. M gen lòt, wi. M gen lòt. M fè mason. M travay nan mason. M wè sa, m wè sa. Ou pa bezwen? Wi, m bezwen kòb. Kiyès ki pa bezwen kòb? Mesye. M gen prèske yon semèn m chita la m ap veye w wi pou m ba w lajan. Pou m ba w lajan wi, lè w pase. Enben ban m lajan non m ale, m prese. Wi, wi. Sa e 2 semèn travay lajan wi. Wi. Pran tout. Mèt pran tout wi. Mèsi o. Wi. Antouka mèsi anpil. Kontinye travay mason wi. Wi. Mason an bon. M ap travay. Mason wi. W ale? N ap wè ankò. Ok. Mesye, li pran lajan wi. M pral travay pi di, m pral travay pi di pou m toujou ba l plis. Wi, bèl timoun konsa mesye. M pral ba l anpil lajan. M ba l twò piti wi, m wont wi. M wè mwen ap ba l tout ti kras lajan sa. M pral travay. M gen 2 semèn lajan mason m pral fè la. Aprè sa pou m ba li. Wi, m pral ba li wi. Pitit, an palan de sa, m ap kite travay la wi mwen. W ap kite travay la? Wi, m ap kite l. Bon, pou jan w gen pwoblèm nan bouda w pitit, ma ou pa menm ap travay menm, ou pa gen yon goud. Gade m byen pou w wè. Ou wè m sanble moun ki ka gen pwoblèm kòb. Bon, se sa m te konnen, m konnen w te gen pwoblèm kòb, m konnen ma ou p ap travay, ou pa menm gen kòb menm. E pa kounya, pase, se te pase. Kounya non cheri. Sa k fè non? Ban m ba w chouchou. M ap ba w pa pase m pran. Ou gon mòd, m pa renmen jan w ye a non. Pitit. Ou wè ti tonton ki toujou wè yon zèl sandal nan pye l la? Ti tonton sa e founi l ap founi m lajan. Ki ti tonton w ap pale la? Ti tonton ki toujou yon bèl sapat nan pye l ki fè mason an. Sa k rele nan zòn nan m te k rele Niki an. Ou sou men w cheri. An gyòt! Kòmsi sa m wè la pou w di k gen kòb la? E e pa fè bagay konsa. Mesye sa se yon pwen sal li t al pran. Franchman, l al pran yon pwen sal, pwen sal la ba l kòb. M pa ta renmen w annafè avè l paske ou gen mari e epi pwen sal sa l ap tounen l ba w kòb. Koko, konsèy ou, konsèy ou anvi bay la oubyen? Pa konsèy. On nèg, sa m wè la ou pou w di m. Pa di m sa m wè la, se sa l ap bay la k konte cheri. Ki bagay sa w ap di la Emily? Oh, ou pa bezwen lajan? Yes, m bezwen lajan men m pa pran nenpòt lajan sal nan men moun. Oh, depi kilè lajan te sal? Bon pou yon moun ap fè ti mason, kote w al jwenn ak kòb pou l ba ou Emily? Epi tou, ou gen kè w ap manje kòb sa? Ou gen kè w ap manje kòb sa? Èske m te mande l? M pa t mande l. Ou pa mande l, l ap rele m pou l ban m. E si l mande w kouche kounye a, w ap kouche avè l? Ah, m mande l kouche avè l, se pa mwen konsa ki pral mande m kouche avè l. E lajan m bezwen cheri. L ap manje lajan l ou fini. E kòman l te ye? Se jan w tande a cheri. Kòmsi li pa mande w lajan, li pa mande w renmen? Lajan l ap bay cheri, ki afè la mande m fanm sa? Li pa janm di m anyen non. Li pa janm di w li renmen w? An verite m pa konn si sa, si l fi, si l gason. Lajan l ap ban mwen, li pa. Afè fanm nan, li pa pale m de sa menm. A vle di tou, m ta pral leve rad pou bay sa. Fè respè w lajan. Bon, w ap manje lajan l. Antouka, m pa ba w konsèy manje lajan l. Paske lè w ap manje lajan moun nan, ou gen dwa panse moun nan pa pral mande w kounye a epi pi devan l vin mande w wi. E li p ap janm ap ba w lajan san enterè non. Cheri sa pa ni fanm ni gason, jan w wè l la e konsa l rete. Ah bon, li pa fanm li pa gason? Non, jan w wè l la. Ou wè l son sanble yon gason. Aprè di w gentan gen, ou gentan gen yon ti dout de kisa l ye. Men tann ou pa l sanble yon egare? Konn gen egare toujou? Gen egare toujou? Egare a? E si w panse l sanble yon egare, pwofite cheri. Pwofite. M gon moun k ap tann mwen. M ale cheri, m al jere afè lajan. Bye. Mezanmi. E! E pa ou menm ki ap bay grimèl ki ret anba a la lajan an? Wi, poukisa? Gade! Talè, ou pa konn grimèl la gen mari? Woy! E pa w ap fè manti sou dam nan? M ap fè manti. E frè l wi mesye a ye. Gad figi djèdjè a! E pa frè l li ye? Frè l li ye. Ou vin fè tripotay. Ou chita la w ap debouso bay fi a anba a, tankou yon gwo vye egare. Woy! E pa w bezwen la, pa w bezwen tou. Pa m bezwen, manje l fre, ou bezwen pa m bezwen. Epi w manje tout grenn jo w. M pa ba w, m pa ba w. E travay m al travay nan mason anba pou m pote pou li demen. Paske dam nan bezwen, li bezwen lajan wi. Li bezwen lajan. Pa w bezwen la, pa w. Ou bezwen lajan pa w epi w ap vin fè tripotay. Nou menm ayisyen konsa nou ye, depi nou wè yon moun avèk yon, ap bay moun yon bagay, pa w li bezwen pa li, li bezwen pa l. Gade figi l. M ap di sa pou ou. Ou pa tande, li gen mari. E frè l, mesye a e frè l li ye, manti w ap bay. Frè l li ye. Kounya l ap okipe yo tou lè de wi. M pa bezwen konnen frè l. Frè l. E pa frè l li ye? Vin bay manti la. Frè l li ye. Frè l li ye. E pa frè l li ye. Frè l li ye. Frè l li ye. M pa ba w, m pa ba w goud. M al travay pou li. M sezi. Gad yon moun egare. Lè w gen fatra, m ap vin jete pou ou wi. Wi, m ap jete fatra pou ou. E, epi si w bezwen pran dlo tou, m ap pot dlo. M ap pran dlo pou ou si w bezwen benyen. Wi. M ale! Kilè la? Ok. Vwala. M pral tann li anndan. M pral tann li anndan. Mache, mache, vini non. Wi. Kot solèy ou pè a? M rive, wi, ban mwen non. Ah. Ebyen, na wè yon lòt fwa. Dakò, mèsi anpil. Wi. Oh, Jezi. Fò n wè, wi. Ok. Se. Bèl timoun, wi. Ah. Bonsoir chéri. Kanpe, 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 kanpe. Oh, sak pase? M pa konprann. Avanse m pale w. Kiyès ti banbe sa a zèl doro sa m wè l ap pale avè w deyò a la? Ki moun? E pa ti nonm a ti zèl sapat la? Mph, ti nonm sa a menm. Oh Jezi! Non, non, poko, poko. M ap salye w poutèt sa w pa. Oh. Se kesyon m poze w wi. Tande, tande, pa di m se jalouzi w ap fè pou sa la non. Oh! Misye se yon fi li ye ou yon gason? Jan w wè l la. E si se yon fi li ye ou yon gason, reponn. Monchè m pa konnen se jan w wè l la konsa m wè l tou. Bon, se yon gason li ye. Se yon gason li ye. Ou pa ka di m oh. E gason li ye, nou gen dwa fè jalouzi pou li, m pa konprann. Ok cheri, avan w fè jalouzi a w ap mande m kisa l ye. Men sa m fè la. M pa di w gade wè, m pa konn sa l ye, si l fanm, si l gason. Bon m pa konnen non. Ou wè l met pantalon, m pa konnen anyen de li non. Ban m di w yon bagay cheri. Ban m di w yon bagay. Dou, avantyè, m achte yon bann bagay pou w nan yon kote kraze m kraze makèt. Ou pa mande m kote m jwenn kòb la. Oh, paske w te gen kòb? Paske m te gen. Bon, ou wè ti travay sa ye la, m prèske kite l. Kòman w kite l la? Oh, kiyès ki pral jere m lè w kite travay la? Ok, men sa n ap fè. Pa ban m sa non. Cheri, kanpe jalouzi w la. Epi w wè ti nonm sa? M pa konn si se tapi l leve, m pa konn sa k pase cheri. Kòb ou wè m t ap achte pil bagay, e li k ban mwen yo wi. Kot misye jwenn ak tout kòb sa yo? Li pa di m li renmen m, m pa konn si l fi si l gason, kòb l ap ban mwen. Men nou pa enbesil, se pa se nan ka renmen w. Kiyès nèg yo al bay fanm tout lajan sa? Men kote misye jwenn ak tout kòb sa yo? Jan m wè l la, l pa sanble moun ki gen tout kòb sa yo non. M pa konn ki travay l ap fè, men sa n ap fè menm. Fò n bon wi. Ebyen ou apati de jodi a la, ou pa madanm mwen ankò.